Men sa, tout sa rele yon entimidasyon. Monchè, pèp la t ap di m sa, m pa t kwè se vre, men bon, se nan bouch senatè a m tande sa. Non, gen de dwòn an pèmanans la. E tout tan moun yo ap di m, wi, kòmandan, vè inè a la, vè minui an nou wè. Yo wè, kite yo. Dayè, si yo pa t met dwòn sou tèt kay mwen, konnen yo pa t ap respekte m, yo pa t ap pè m. Fò yo met dwòn. Donk, men n pa ka kite sa yo entimide nou. Batay n ap fè a, n ap fè l byen. N ap pran prekosyon, men n p ap pè yo. N ap mache avèk prekosyon, men n ap met estrateji pou n genyen, pou n kraze sistèm nan. E fòk nou kraze l. Sistèm nan mande anraje kounye a. Li met tout grif li deyò. Kounye a pa gen afè sistèm ki te konn ap fè politik de doublure. Sistèm nan vini, l pran pouvwa l. Wi, se sa. Anbasad amerikèn montre aklè ke se menm gang ke li ak tout gang. Oligak yo montre ke se vòlè yo ye. Yon ekip de radyo tradisyonèl, klas politik la, tout moun montre, tout moun konn tout moun kounye a. Okenn moun pa kab pa di yo pa konn tout moun. Non, pa gen makiyaj ankò. Y ap panike nou, y ap kraze nou, y ap kraze yon peyi, epi y ap entimide n ankò. Yo pran Shelson Sanon, ki pa gen anyen sou li, yo kenbe l nan prizon depi konbyen mwa? DCPJ vin tounen yon zouti politik, yon milis politik k ap aji, detwi moun pou anbasad amerikèn ak pou gouvèneman. Tandiske Nenel Cassy ke yo gen tout prèv kont li, yo lage l. Nan figi tout moun. Nan figi tout moun. Non sèlman ki touye yon diplomat, ki konplote nan touye yon prezidan, ansanm avèk John Joël Joseph et autres, men li la nan figi tout moun. Men nou menm k ap pale a la, se nou pou yo elimine, se nou pou yo kraze. Se sa k fè m di w batay sa a Arab fòk nou fè l byen, e fòk nou avanse sou moun yo, e fò n avanse vit. Nou pa ret anpil tan. Paske si nou echwe nan tantativ nou an pou n sove Ayiti a, n ap pran 50 an, Ayiti p ap jwenn, poko ap kab jwenn wout li. Li p ap kab leve anba so kabrit ke yo vle bay peyi a. Donk m kontan ankò wè w ankò, kèk tan n pa wè, depi Wanament, depi Okap. Men an menm tan, mwen di w, ou brav anpil. Nou pa ka pa brav paske se ekip Guy Philippe la nou ye. Pa gen anyen k ap retire n nan ekip la. E m ap di kèlkeswa moun ki vle chanjman Ayiti, se revolisyon an. Si w di w pral pran tranzisyon, se bagay gang ou pral federe. Senatè Guy Philippe ap pran tèt peyi a jan l dwe pran l. E pèp la ki renmen chanjman an, y ap fè yon sèl avè l. Èske n pa wè chèf gang Nenel Cassy ke direktè lapolis te fè sanblan. Bon, direktè lapolis la ankò se yon CIA ameriken. Li te kidnape Guy Philippe tou. Li te kidnape senatè Guy Philippe, m kwè an 2017, 2017 pandan ke l fè yon manda. Se youn nan moun, lè gen yon leta nan peyi a, li dwe parèt lajistis pou l di poukisa l te kidnape senatè Guy Philippe ki te eli pou 6 an nan depatman Grandans. Jodi a gade sa Grandans tounen. Menm yon gravèl prezidan Jovenel te fè pou te fè wout nan Grandans. Sorel Jacinthe, youn nan chèf gang depatman an genyen ankò. Li kraze gravèl la, deratibwaze gravèl la, epi li fè pwòp bagay prive l. Jodi a, kontra kouran blakawout la, Jovenel Moïse mouri pou li, e menm wè senatè Guy Philippe ap pale de bagay sa yo. Yo p ap bay Guy Philippe chans. Depi se moun ki pral pran liy peyizan, tèt kana, sa yo rele gwo zòtèy la, yo p ap bay chans. Yon sèl bagay senatè Guy Philippe, ranfòse sekirite w, paske batay la pral myèl pi devan, paske nèg yo gentan gen plan, lè w tande yo di yo aprè 7 fevriye, yo gon sòti, yo pral mete chèf gang ke yo te fin nome nan kasasyon. Jodi a nou menm nou di pèp la, si n ap dòmi, si n chwazi mouri kouche, mouri kouche. Men moman an rive, resezi w. Pa gon jèn gason jodi a la k gon avni. Avni jèn gason, se mande kilè yo ka pran bwa fouye, lage yo kay vwazen. Pa gon avni. Nou menm se nou menm ki kanpe, ki ap bay yon dènye chans. E dènye chans lan pa lòt kote. Ann kore Guy Philippe. Ou menm ki son vrè polisye, ki vle chanjman. Sispann kore gang, ap fè sekirite dèyè vòlè, 9 bwakè, 9 trafikan dògàn. Sispann fè sa yo. Si n ka bay sekirite, se Guy Philippe pou n bay li. Ou menm ki son vrèman lame, militè. Ou pa gen dwa ap sekirize 9 bwakè. Kote ou t ale? Ou t al nan eleksyon? Ki moun ki te vote yo? Se yon rezolisyon gang ki fèt epi yo pran 9 bwakè, yo di men kiyès, men sektè vòlè ki mete entèl, men sektè gang ki mete entèl, men sektè trafikan dògàn nan ki mete entèl. Lè w gade pou wè Moyiz Sansal ki te fè yon sèl, li vin pote tèt li bay Guy Philippe. E senatè a ka di sa, li ka temwanye. M di senatè, ou gen yon sèl erè ke m wè w fè. Pa reveye lè cha ki dò. Moyiz Sansal pa ka yon gang ki fin mouri, ou kite l vin apiye bò kote w, sa l vin fè? Epi vrèman vre, li pran fòs, li pran fòs. Aprè sa l di, nou panse m te egare, m te egare, manje m t ap chache wi, Guy Philippe poko ka pran pouvwa. Demen si Bondye vle Guy Philippe pran pouvwa, w ap wè Guy, senatè Guy, w ap wè chèf gang Guy Philippe, k ap menm di chèf gang Moïse Jean Charles pral vin pote l bay Guy Philippe pou l di Guy Philippe, oh, men m bò kote w wi, jodi a la nou ka fè yon pouvwa ansanm. Se konsa nèg sa yo ye. Yo pap bay w, yo pap rete bò kote moun ki pou pèp vre. Pase jodi a la, pèp la ap soufri. Pèp la pa kapab ankò. Chak lè, mwen menm m di sa, kay mwen boule senatè. Se pa nèg a sapat ki boule l. Moun k ap vann galil, k ap vann zam, k ap vann minisyon, se yo k boule kay mwen. Jodi a si w te mouri nan Laboul 11, se 7 jiyè, 7 fevriye pase, 7 fevriye pase 2024 la, m pa t ap janm di se pèp la k touye w. Se gang yo te prepare pou ou. Jodi a se menm yo menm ki toujou la. Jodi a pèp ayisyen, lè nou wè Guy Philippe pa ka pote boure a, li pa ka pase sou lanmè, li pa ka pase anlè, li pa ka pase atè. Li rive nan Leyogàn, li pa ka mete pye l. Plan te prepare pou asasinen Guy Philippe 7 out ki sot pase a la. Paske yo te gen yon lòt chèf gang ki se Laurent Cécile yo t ap mete. Jodi a ou menm, pou Guy Philippe ka fè batay revolisyon, fò w leve kanpe nan tout seksyon kominal, nan tout vil pwovens, tout kote, alawonnbadè, tout toutrèl, tout zwazo leve kanpe. Paske jodi a, si w pral di se blan, w ap ret tann desizyon blan, ou p ap janm gen yon moun onèt nan tèt peyi a. Paske se blan an. Gade sa Lawousi di. Se premye fwa l wè Ayiti tonbe nan tout sa. Yo di se gang k ap dirije. Lawousi, Lachin, yo konsète se gang ki an Ayiti. Yo bezwen yon moun onèt. E kèlkeswa peyi nan mond lan pou l fè alyans avèk nou menm Ayisyen, fòk yo wè se pa vòlè, se pa gang, se pa trafikan dògàn ki nan tèt peyi a. Men depi n kite 9 trafikan dògàn sa yo, aprè yo pral fè ti pas kout avèk kasasyon. Tann dat moun ap mouri la, m pa janm tande youn nan moun kasasyon yo pran yon desizyon pou yo di men sa k ap pase anndan peyi a. M pa janm tande youn nan jij yo ki pale. Se touye y ap touye moun. Pi gwo èlmi gang CPT a, senatè Guy Philippe. Ki pi gwo èlmi yo, se detwi lavi Guy Philippe. Epi sa w tande a la, pèp la pral aplodi yo. Se sa yo te fè Jovenel. Gen yon kanpay an plas la ki kont ou. Ou menm, se ou ki konn kijan w pral sòti tèt ou. Paske kanpay la fò deyò a. Depi yo pa elimine w, yo p ap kapab santi alèz. E si gen yon danje pou 9 bwakè yo, men towo a. Na degaje nou pèp la. Si nap kite yo touye Guy Philippe, se nou k konnen. Paske jodi a si n di nou gon sèl grenn chans pou n pase pran Guy Philippe pou l kraze sistèm gang nan, sistèm kidnapin nan. Jodi a senatè Guy Philippe lè l pale, o wi, Guy Philippe se viv ansanm, Guy Philippe se sesi. Ki pwoblèm ou konnen t genyen? Guy Philippe te mete zam nan men nèg Ti Lapli, Bougòy, Krisla. E avan yè Guy Philippe vin la. Guy Philippe sot fè prèske 7 an prizon. Èske se li ki te gangsterize le 29 me ki sot pase an 2020 an? Èske se Guy Philippe ki te moute, ki te ale Gran Ravin al pot zam bay nèg yo? Se te Nenel Cassy. Jodi a ki pwoblèm nèg yo genyen? Guy Philippe, dyalòg li a, gen anpil nèg ki gen zam. Poukisa w konnen dèfwa yo ta renmen Guy Philippe? Yo di si se Guy Philippe ki la yo menm, yo p ap ka nan vòlè ankò paske le ou la fason. Lojikman, yo konnen peyi ap gen stabilite, ap gen sekirite, yo pral pran yon lòt liy. Swa yo pran prizon, oswa yo depoze lèzam. Guy Philippe te di l klè. Kèlkeswa nèg ki gen zam nan men w, k ap fè mechanste, pote tèt ou vini. Amnisti w se pote tèt ou vini, vin konfese peche w de sa w te fè devan pèp la. Tribinal la se tribinal pèp la l ye. Men yn fwa ke w wè nèg yo se sa y ap remèt, Senatè Guy Philippe, m ka di w, ranfòse sekirite w, e entènasyonal la tou, nou menm nan dyaspora, tout moun ki renmen Guy Philippe, moman an rive. Paske se yon mesaj m pote ba li. Mwen menm mwen wè tout pèsekisyon m ap sibi. M al anfèmen yon ti kay nan Wanament, nèg yo voye vin fouye kay mwen, lè m tande komisè gouvènman gentan ap mande si m pa gen manda dèyè m, yon pakèt bagay. Poukisa? Ki pwoblèm? Ki pwoblèm Arab genyen? Paske Arab di fòk peyi a gon revolisyon total ki fèt ladan l. Lanmò Jovenel fin mouri, m te di kou Jovenel ale tout bagay ap chanje, men jodi a la, se yon mizè wi, atwòs wi. E pa pèp Grandans non te reklame Guy Philippe, se tout depateman nèt, tout kote. M nan Wanament, tout respè yo ban mwen pou Guy Philippe. Yo di w lè Guy Philippe te pase nan kòm komisè Wanament, pa t gen ti vòlè, pa t gen ti gang, e l kite non l. Kèlkeswa kote Guy Philippe pase, yo ba l yon pòs, li kite non l. Poukisa n pa ka reklame l pou n mete l yon kote, pou n di non, men moun ki pral dirije nou kòm moun onèt? Antouka, senatè Guy Philippe, pèp la kwè nan ou. Tout ti peyizan kwè nan ou. Ti gwoup ki pa kwè nan ou a, li minim, se yon ti gwoup vòlè, se yon ti gwoup trafikan dògàn. E m panse ke pèp la pral pran yon desizyon dènye jou la yo pou yo mete w nan tèt peyi a ou menm pou dirije yo. M panse Arab pèp la ap tann nou. Nou tout ki renmen peyi a, k ap batay pou peyi a. L ap tann ke nou bay kou danvwa a. E pèp la pre pou l patisipe nan chanjman Ayiti. M panse sa, m kwè sa. E si yo ta kite nou kòmanse bay kou danvwa, epi yo pa fè anyen, nou tout ap mouri e lè sa yo tout ap pèdi. Donk mwen menm, sa m ta di pèp la se mobilize l e pare l. Ret tann. Paske fòk nou pran lari a e fòk nou aji 1 pitye. M ap repete l ankò, 100 pitye. Fòk pa gen pitye pou vagabon. Peyi Dayiti soufri twòp depi 1806 a jodi a. Fòk nou trase yon egzanp pou tout moun konprann ke nou menm Ayiti nou deside pran kontwòl peyi nou e nou vle pou peyi a al nan yon lòt liy. E premye chèf bandi ki gen an Ayiti se anbasad amerikèn. Ke l klè pou tout moun. Anbasad amerikèn se premye chèf bandi ki gen an Ayiti. Dayè nan ki peyi serye pou anbasad ta vini kidnape yon senatè an fonksyon? Yon senatè eli, ke yon pèp sot mete. Ki peyi? Ou di mwen se pa gen respè ditou pou nèg nwa, pou moun nwa, oubyen men pou yo fè l, yo jwenn de konplis entèn, de sousou, de restavèk, men se yo k pran responsablite yo, yo fè l. Donk nou pa kab dedwane ameriken pou dezòd ke y ap fè nan ti peyi. Pandan y ap pale de Ikrèn, Ikrèn, Larisi ap anvayi. Men, yo menm tou y ap kraze Ayiti. Se yo ki enpoze 9 vòlè sa yo. Se pa nèg yo k pran pouvwa. Nèg yo se yon ekip ti visye k pa t kab fè anyen, k pa t kab remèt anyen. Yo jwenn yon anbasad amerikèn vini avèk caricom swadizan, Lafrans, Core Group, epi yo fè gang yo, yo pran pouvwa yo. E y ap mennen nou tou wè dènyèman, anbasad amerikèn di w MSS la travay selon sa yo mande l. E l fè travay li trè byen. MSS la fè travay li trè byen. Se sa anbasad amerikèn di. Malgre ke aprè 1 an ke yo la a, prèske yon milya dola depanse, pa gen sekirite, pa gen anyen, peyi a toujou ret menm, okontrè, yo pèdi plis teritwa, men anbasad amerikèn di w MSS ap fè travay li, e yo di w si w travay kont gouvènman sa k la, yo menm y ap ba w sanksyon, yo menm y ap atake w. Èske w tande frekan e awogans yon anbasad nan yon peyi ki di w kòm ayisyen, kòm sitwayen, si w travay pou destabilize gouvènman sa a, yo menm yo anfas ou? Bon, mwen menm se avèk plezi m ap anfas anbasad amerikèn e tout akolit yo nan bagay sa yo ke y ap fè a la. M pa anti ameriken, m pa anti fransè, m pa anti ris, m pa anti chinwa. Sèl sa m bezwen se byennèt e bonè pèp mwen. Men si yon anbasad kounye la ap vin konpòte l e chak ti grenn anplwaye l an pwokonsil nan peyi a, nou pa ka aksepte l. E si yo jwenn yon seri de ti elit, ti vòlè, ti grangou ki mete avè yo pou yo kraze, maspinen majorite yon pèp, se nòmal pou n di pèp la sèt fwa si fòk li 100 pitye. Menm Arab ka tonbe, m ka tonbe. Dayè wout nou fè a se yon wout difisil li ye. Nou ka tonbe. Si n tonbe, n tonbe. Men fòk pèp la li menm li pa padone. Fòk moun ki dèyè n yo pa padone, pa vin kriye. Ou wè Jovenel Moïse tonbe, sa pèp la fè? Nou tout regrèt li. Men kisa n fè pou nou asire n ke moun ki tiye l yo peye? Kisa n fè? Plenyen, ret tann, al nan radyo, fè yon ti diskou? Non, Jovenel Moïse si n vle ba l jistis li, se asire n ke tout moun ki te nan asasinen l yo, tout moun peye pou sa yo fè a la. Donk se batay sa nou rantre la Arab, se yon batay ki sipoze total. Se sèl jan n kab sove Ayiti. Pou moun konnen gen anpil moun ki pa kab tann. Tout tan k ap di w Guy Philippe kilè w ap met pye w atè, kilè n ap frape. Fòk nou fè l byen. Nou pa ka fè l nenpòt ki jan. Nou anfas yon sistèm ki fò. E l montre ke l pwisan. Li asasinen yon prezidan nan figi nou tout la. Li rantre anndan kay prezidan, yo pran tout sa k te kab enkrimine yo. Malgre te gen jij de pè te di non. Te gen bagay yo mete otou de kay la pou moun pa rantre ladan l. Yo rantre, yo te voye sele sou kay la, yo rantre. Yo pran tout sa pou yo te pran. Yo fin tiye prezidan, yo pran madanm prezidan, y al avè l nan peyi yo. Yo touye prezidan, yo menm ankò yo vin la, yo pran John Joel Joseph, yo pran tout moun ki te kab ede n jwenn verite sou sa k pase prezidan, y al lakay yo avè l. E yo di w se sekrè deta, yo p ap di w sa moun nan di. Sèvè kamera nan men anbasad amerikèn. Donk nou pran tout bagay nan men yo. Nou pran nan yon gwo konplo ki gen alatèt li anbasad amerikèn, Core Group, antre giyimè, m pa konnen, ekip zanmi Ayiti, epi yon elit pouri, politik, entèlektyèl e ekonomik. Pouri e santi. Donk se nou menm pèp la k ap konnen kisa n ap fè, se nou menm jèn nan, jenès la k ap konnen kisa nou pral fè. Jèn ayisyen an li menm li gen 28 an, li gen 30 an, pou li menm li jèn, li poko ka nan politik. Pou li menm l ap gade. Donk yo fenk kare kite peyi a. Y ap fenk kare pase mizè. Y ap fenk kare pran imilyasyon Sendomeng, tout kote, a Pari, e Washington, Miami, tout kote. Amwenske yo dakò ke nou a, nou pral met tèt nou ansanm pou nou fè batay total la. Nou pa menm bezwen okipe moun k ap pale arab, ba y ap pale, voye monte, Guy Philippe, Viv Ansanm. M pa t la nan bagay Viv Ansanm. Lè l ap fèt. M pa t la nan ba yo zam, m pa t bay, m pa t la lè yo t ap di pou yo federe. Ay, se anbasad amerikèn, se madam Lalin, se yo menm. M pa t la nan anyen. Donk m fenk vin la. La, m fè yon konsta e m di men kijan m panse pwoblèm nan ka rezoud. Kòm sitwayen, kòm nèg ki di y ap fè politik, fòk ou kab di pèp ou men sa w wè. Nan 1 an, si yo te swiv modèl nou te ba yo a, konbyen polisye ki pa t ap mouri? Konbyen kay ki pa t ap boule? Konbyen bagay Ayiti pa t ap pèdi? Èske nou t ap gentan gen stabilite e sekirite? Yo depanse yon milya de dola. E jodi a, men OEA fè yon demann ankò plis ke yon milya de dola. 1 milya 300 milyon apeprè. Li pran 80 pousan pou l bay ONG. Kisa ONG ap vin fè pou nou? Polis nasyonal, lame Dayiti, tout sistèm sekirite peyi a gen mwens ke 8 pousan. 8 pousan! Epi w pran 80 pousan w bay ONG. Kòmsi kriz nou an se sèlman yon kriz imanitè li ye. Nou gen yon kriz imanitè vre. Men fòk se yon gouvènman serye ki defini yon plan pou n sòti nan kriz ke n ye a la, ki pou ta genyen dwa vin di men kote ONG sa yo pral envesti. Men w pa ka pran kòb sa w lage nan men ONG pou yo fè sa yo vle avè l. Menm jan yo te vòlè tout kòb tranblemanntè la, tout kòb Petro Caribe ansanm avèk pil malfra yo te met sou pouvwa yo, e jodi a men Ayiti nan sa l ye a. Donk nou rive nan yon kafou kote si moun yo vle chanje Ayiti, si pèp la kwè nan chanjman vre, fòk li kòmanse lase bòt li, lase soulye l e prepare l pou batay. Tout moun ka batay. Pa okipe moun k ap di w wi, m pa militè, non e pa vre. Fidel Castro te yon ti avoka l te ye. Che Guevara se yon ti doktè l te ye. Yo pa t konn batay, men yo te gen lanmou pou peyi yo e yo pran fòmasyon, yo pran, e yo pa menm pran fòmasyon non. Avèk tèt yo, yo ofri kè yo, tèt yo, yo pran zam yo pou yo batay pou peyi yo. Men jenès ayisyèn nan ap tann, pran pòz li pa militè, pran pòz se pa afè pa l, pran pòz ke nou kraze peyi, oh granmoun yo pa janm bay jèn. E pa granmoun yo k pral di w vin pran? Ou kwè se ou k pou enpoze tèt ou kòm jèn? Se ou k pou enpoze w pou di men sa m vle. E pou w batay pou peyi w. Donk mezanmi, sèl sa m kab di tout moun yo Arab, ou konnen l, mwen konnen l, nou tout ki k ap batay pou peyi a konnen l. Nou p ap tann anpil tan. M espere ke n pa tann anpil tan. Pèp la dwe pran desizyon l. Pou nou bay etensèl la, pou etensèl la fèt. Men fòk pèp la, fòk jenès la swiv modòd yo. E fòk yo konnen lè nou kòmanse l, nou pa sipoze kanpe. E lè n kòmanse l tou, pa okipe okenn moun k ap vin di w wi, ann antann nou, fò nou tout met tèt ansanm. Sa p ap janm fèt. Tout moun p ap janm met tèt yo ansanm. Nèg k abitye vòlè ap toujou vòlè. Nèg k abitye kraze peyi, vann peyi ap toujou kraze peyi, vann peyi. Se 2, 3, 4, 5 grenn nèg ki konn pran yon lidèchip epi k di pèp li swiv li, ann kraze sa k pa bon yo, ann met lòd nan kay la. Li lè pou nou met lòd nan kay la. E nou konte sou jenès la, sou tout moun, e dyaspora an Ayiti, pou nou met lòd nan kay la. Pa okipe moun k ap fè devyasyon, wi, depi tan sa, nèg yo e pawòl, pawòl, revolisyon. Non, revolisyon konn pran tan. Fidel Castro de 1954 a jiska 1959, ke revolisyon l lan pran. Jean-Jacques Dessalines, Toussaint Louverture, de 1791 a 1803, 1804. Nou wè konbyen tan ki pran anvan revolisyon ateri. Donk revolisyon konn pran tan. Sitou lè w devan yon sistèm ki anraje konsa, ki depi 1806 gen kontwòl yon peyi. E depi 1915 kote anbasad amerikèn fè menmiz sou tout bagay nou. Se yo k nonmen tout bagay. Men m pa janm tande jounalis yo. Poukisa n pa janm poze yo kesyon lè n ap pale ak mesye ameriken sa yo? Se yo k met chèf polis yo. Se yo k met minis yo. Se yo k met prezidan, 9 prezidan vòlè, brakè. Se yo k mete premye minis. Si peyi ap mache mal, sou kont kiyès li ye? Se yo k chwazi yo. Pèp la pa chwazi moun sa yo. Men fò n poze yo kesyon, fòk yo pran responsabilite yo nan sa ke n ap viv la. Mwen m pa plonje dwèt mwen tankou moun konn di m lonje dwèt mwen sou etranje, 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 kòmsi Ayisyen pa gen pa de responsabilite yo. Wi nou gen pa de responsabilite nou. Men etranje sa yo, yo refize konprann ke nou se yon peyi souvren. Ke kòm pèp, kòm nasyon, kòm peyi tou, dirijan nou yo, nou kab fè erè. Lè n fè erè, se nou menm, a pèp ayisyen, a nasyon ayisyèn nan, pou n korije erè a. Blan pa menm aksepte n ka fè yon erè pou nou korije l. Li toujou vini pou l di men, men solisyon k bon an. Se nou k konnen. Ok, Ariel Henry, e Jovenel Moïse mouri, se mouri, se Ariel Henry. Ariel Henry pa la, se 9 vòlè, 9 brakè. Donk blan an toujou ap enpoze l. Pou nèg minis, pou chèf polis, fòk se blan k aksepte w nan yon peyi souvren. E blan an li menm li gen plan l, e l montre l gen plan l. Plan l se kraze Ayiti. Se fè Ayiti vin tounen yon egzanp dechèk pou tout tan pou l di mesye n pa t wè Ayiti, li te pran endepandans li, gad nan kisa l ye. Prefere n rete anba m. Se sa, e pou sa blan ap fè n tout sa la. Fè n pase tout sa l ap fè n pase a. Senatè, ki espwa Ayiti? Raple n nou pa siyen anyen. Tout sa gouvènman sa yo siyen, yo pa, nou pa rekonèt yo. Kan nou pran pouvwa, nou pa rekonèt anyen. Okenn angajman moun sa yo pran nan non Ayiti, nou pa rekonèt yo. Ki paleman ki te ratifye l? Ki moun ki te ba yo manda sa a? Kote yo jwenn legalite pou y ap siyen nan non Ayiti? Kote yo jwenn lejitimite pou y ap siyen nan non Ayiti? Paske anbasad amerikèn e le Core Group, m pa konnen, caricom, bay presyon, yo sòti yon bagay nan monitè, donk yo pran dè prè sou non Ayiti, yo pran dè zangajman sou non Ayiti, yo panse yon gouvènman serye pral respekte bagay sa yo? O Nijè, ou pa wè ki pwoblèm yo sot genyen la a? Gouvènman serye mete yo tout deyò. An Ayiti, n ap montre yo, n ap mete tout deyò tou. Paske pa gen okenn angajman sa yo. Afè MSS, se, kòman yo rele bagay sa, mèsenè. Se mèsenè k ap vin la a, se menm kò sa a ki te an Irak, ki fè yon pakèt dezòd, li te rele Black Waters, yo tiye yon pakèt moun, pakèt inosan, yo fè de jenosid. E se menm nèg sa a, Erik Prince, ki te di dènyèman ke Ayiti, nèg nwa sa yo fò yo te ta toujou kolonize, paske yo pa kab pran responsablite pou tèt yo. Ba yo konn nèg sa yo toujou se de gran rasis ki pa gen okenn respè pou nou. Se menm ekip nèg sa yo ke mesye premye minis sa a, san okenn manda pèp, fè ap vin nan peyi sa a, vin fè dezòd, vin kraze, vin asasinen moun pou yo. Yo pral sible moun byento. Kan yo bezwen fè eleksyon magouy yo, fè referandòm magouy yo, y ap kòmanse asasinen moun, elimine moun, kraze moun. Sa k fè di, m di tout moun nou pa gen tan. Mèsenè sa pou n fè pou yo, e pa konbyen 200 yo di? Si mèsenè vle rantre nan anbasad yo, lè pèp la kòmanse frape, lè pèp la pran lari, oke, rantre nan anbasad yo, al nan peyi yo. Men si yo kanpe anfas pèp la, n ap kanpe anfas yo. Se sa k fè m di, se pa yon jwèt ki pral fèt la. Lè l fèt, fòk pèp la, fòk jenès la rantre ladan l. E fòk li konnen nou pa gen limit. Sove Ayiti, si n vle sove l nan sa n ye a la, fòk pa gen limit. Fò n pa ezite. E fò n pa fè pitye. E senatè, e ki. Nou pran zam nou la, nou fè yon kòmando 100 nèg, nou pran pouvwa. E pèp la kanpe l, boude l lakay li, l ap gade. Tout moun ap di nèg sa yo se foli pouvwa yo genyen, yo vin tiye moun, yo vin bagay, yo fè bagay, yo pran pouvwa. Men se pèp la k pou bay tout mouvman lejitimite ke l bezwen an. Se pou pèp la konprann ke batay la se batay li, e se li k pou pran batay la. Si pèp la pa pran l, ènmi an, sistèm nan ap manje tout moun ki pran devan. Ou konn konbyen tantativ yo fè la pa egzanp pou yo elimine Muscadin oubyen mwen menm oubyen Arab la? Ou kwè Shelson Sanon ap pouri nan yon prizon san ke l pa fè anyen? Y ap eseye envante bagay pou yo ta kenbe l nan prizon. Donk sistèm nan p ap jwe. E se pèp la sèlman ki kab met sistèm nan an dewout. Nou menm nou kab montre l chemen an, nou kab bay etensèl la, nou kab kòmanse batay la. Men se pèp la k pou fini l avè n. Se pèp la k pou kenbe men n. Paske sinon nou p ap kab. Donk ou menm ou prè tout mwayen, tout sa k nesesè pou antame revolisyon an? Mwen, mwen, dè le depa mwen di nou, revolisyon pa m nan pa gen limit, li pa gen fren. L ap fèt jan pou l fèt. Gen plizyè fason pou w fè yon revolisyon. Ou kab al nan eleksyon, tankou Hugo Chavez, ou fè yon revolisyon. Ou kab fè yon revolisyon tankou yo sot fè l Sri Lanka, yon stil pèp pran lari bagay, ou fè yon revolisyon. Ou kab fè l tankou Fidel Castro, ou pran lèzam, ou bagay, ou met zam sou moun, ou fè yon revolisyon. Donk gen plizyè fason pou fè yon revolisyon. E nou menm nou ouvè pou tout. Pa gen jan ke m jwenn pou m retire Ayiti nan sa l ye a la ke nou p ap fè pou nou retire l. Ke l pa lèzam, ke l pa lèzin. Nenpòt ki jan an, revolisyon an, pou nou fè l, fòk nou pran pouvwa a. Fòk gen lapriz di pouvwa pou revolisyon an kòmanse reyèlman. Fòk gen revòlt la k fèt, fòk pèp la aksepte, fòk nou konprann, fòk nou se nou k pou ap dirije, ki pou ap pran. Tout sa m di w de revolisyon. M kab renmen w tout sa m vle, m ka renmen pèp ayisyen tout sa m vle. Si m pa gen pouvwa, ki chanjman m kab fè? N ap toujou peye 1 milyon edmi pa kilomèt de wout pou n fè 1 kilomèt wout. Vagabon ap toujou vòlè izin asfalt prezidan Jovenel te voye a, e ap chita lakay yo, ap pran plezi, ap bwè. Vagabon ap toujou fè sa yo vle, ou konprann? E yo kraze agrikilti nou, pwodiksyon nasyonal nou zewo arab. E se yon plan ki byen fèt, nou p ap kab detounen l si n pa gen pouvwa. Fò n detounen plan sa yo. Plan k fè ke agrikilti nou pa kab mache, ke Plèn dè Kay, ke Vale de Latibonit pa kab ban n tout diri ke n bezwen an. Se yon plan l ye. Dayè, prezidan ameriken an, Bill Clinton, rekonèt ke l fè Ayiti mal devan Sena Etazini Damerik. Donk li pa yon sekrè pou okenn moun. Donk se revolisyon k pou vini pou nou chanje estrikti leta. Men senatè, èske ou panse ou. Jan remèsye dyaspora paske si de desanm 2023 a jodi a dyaspora toujou kanpe rèd avèk tout mouvman ki vle batay pou yon lòt Ayiti. Donk pa t ap kab gen yon manifestasyon ke l Okay kote m soti, ke l Jeremi, ke l Wanament, ke l Gonayiv, tout kote m t ap pase yo, ke l Okap, ke l Bèlans, kote, si dyaspora pa t toujou la. Donk dyaspora toujou kanpe nan batay sa pou pèp la e m di yo mèsi anpil e nan gwo batay ke k ap fèt la. Donk m pa ta kab pa remèsye yo, m remèsye ansanm pèp ayisyen an tou ki malgre ke nou menm se pa lajan n vin achte yo, se espwa n vin pote pou yo, se di n di yo nou kab ba yon lòt Ayiti si nou met tèt nou ansanm nou menm ki vle chanjman an, si n konprann tou gen sakrifis ki pou fèt pou nou jwenn chanjman an. Donk san dyaspora m pa kwè anyen nan bagay sa yo te kab fèt e san pèp ayisyen an m pa kwè tou anyen nan bagay sa yo te kab fèt. Donk, alò senatè ou toujou ap mande pou se. Bon, nou pa pale anpil, men nou menm lè nou pale, nou pale avèk respè. Mwen respekte komisè la, m konn komisè la fè anpil sakrifis pou l kenbe sètèn sekirite nan sid la. E petèt si l pa t la, ou pa konn kisa k t ap genyen nan Nip, nan sid e nan tout zòn. E dayè m pa t la, e pou m ta di nan Grandans sa t ap pi difisil. Men li kenbe l. Gen anpil moun ki repwoche apwòch li, jan l fè yo. Men se paske peyi a, se paske Leta pa egziste. Si w gen yon Leta ki pa ka ba w sekirite, si w gen yon Leta k ap negosye ak gang, pa egzanp, pou l repran Teleco Kenskòf, k ap bay anpil lajan. Si w gen yon Leta, pa egzanp, la, k ap bay dè milyon e dè milyon pou l wè kòman l ka fè yon eleksyon bidon, yon eleksyon ba yon referandòm, e k bay yon pakèt milyon nan fon Leta pou eseye wè, swadizan, moun ap tounen lakay yo, pral gen sekirite, pral gen bagay. Donk se nòmal pou de nèg tankou Muscadin ki renmen peyi yo, ki renmen pèp yo, kanpe ki di yo menm y ap defann pèp yo jan yo kab. E pèp la ba l lejitimite. Gen de bagay ou fè, petèt apwòch a moun pa renmen l, men lè pèp ou dakò, lè pèp ou ap swiv ou, lè pèp ou kanpe dèyè w, pèp la ba w lejitimite. Paske l santi ke se li w ap ede. Muscadin gon pi gwo pwoblèm Muscadin se ke li anmède nèg k ap kraze peyi yo. Li anmède nèg k ap planifye pou ta fè tout Ayiti tounen on bòdèl. Li anmède yo. Donk dè lò w ap wè yo di w depatman deta di w Muscadin konn fè egzekisyon ekstrajidisyè, w ap tande lòt swadizan dwa de lòm ap di w fòk yo arete Muscadin, se nòmal. Sistèm nan ap met tout grif li deyò. Donk se nou menm ki ap batay pou peyi a, pou n met tèt nou ansanm tou, pou n defini yon estrateji ansanm, pou nou kraze sistèm nan. E sistèm nan pre pou l kraze. M ba w garanti, anpil moun ap eseye montre w ke anpil bagay fèt. De Ariel Henry a jodi a, anpil bagay fèt. Anpil mouvman fèt, anpil desizyon fèt. Nou fè blan bwè yon seri de bagay li te konn di, li chanje yo, li oblije retounen sou tèt li. Jiska prezan blan ap eseye enpwovize, paske l pa konprann pwoblèm ayisyen an. E ki dènye mesaj ou ta vle voye avèk dyaspora ki konte sou ou anpil, pa egzanp, mwen tande pale avèk pastè Séjour depi Florida, ki. Anpil fwa. Bon, se vrè ke fò m rekonèt ke nan lawonn, te gen de nèg ki te kanmenm tankou Laforè, ki te tiye tèt yo pou konviksyon, pou sa yo kwè. Te gen de nèg ki te ekri vre, de nèg tankou Jacques Roumain tou, e nan Griyo, nan mouvman sa, lekòl endijenis, m pa konnen, e ki te ekri byen, tankou Jean Price Mars, men le pli souvan, tankou Jacques Stephen Alexis tou dènyèman, ki malgre ke l se yon entèlektyèl, se yon gwo ekriven, li pran responsabilite l. M gen dwa pa pataje pozisyon l pran, men l pran l zam a la men. E l pèdi lavi l. Men gen anpil nèg nan tan sa yo ki te bon, men kounya la, ou gen yon ekip nèg, twa ka entèlektyèl ann Ayiti, k ap pran pòz pwofesè yo, met ti sandal nan pye yo, yo tout gen yon ti ONG. Yo tout nan yon anbasad, se sa k fè yo viv. Ki ba yo ti pwojè, ti bagay. Donk yo viv de sistèm nan. E menm jan ak medya yo, radyo tradisyonèl yo, kiyès ki ba yo reklam? Kiyès ki fè yo viv? Kisa yon jounalis touche Pòtoprens pou l t ap mennen tren de vi ke nèg sa yo ap mennen? Donk, y ap viv de gouvènman an, de sistèm nan. Donk se sa k fè entèlektyèl yo konsa, oblije ap fè basès, pa janm ka pran okenn pozisyon pou peyi a, paske nèg yo kenbe yo nan vant. Donk nou menm, nou pral ede yo pou nou libere yo, pou yo pa ret ak moun ankò. Senatè, e. Accord de Paris, kote blan an di ok n ap mennen w tounen men kondisyon yo. Dayè se sa k fè l te di l fè yon ti peche, ke okenn moun pa t ko ka konprann ti peche, men se sa l ye. Se Accord de Paris ki fèt an out 1994, kote prezidan Aristide aksepte pou l fè yon seri de chanjman, pou l fè yon ekip refòm, e pou l fè ajisteman estriktirèl, pou l bay blan bagay, e sitou pou enpòtasyon an vin pi fasil. Olye ke ou peye 50 pousan pou yon bagay ki sot Etazini rantre Ayiti, yo desann li a 3 pousan. Kounye a, Ameriken li menm ki sa l fè? Li sibvansyone agrikiltè l yo. Tout sa w plante, diri Etazini, gouvènman ameriken sibvansyone yo. Pou yo vin voye l nan peyi n, pou yo vin fè sa ki rele dumping. Yo rive la an Ayiti, yo vin ak yon diri, yo vin ak 4 ti mamit lèt pou 1 dola, yo vin ak diri, yo vin ak bagay, pa n nan gentan pa bon, nou pa vle wè l, peyizan n yo, kiltivatè nou yo, yo vin pèdi gou pou yo travay latè, olye yo pran yon tè kounye a la, yon kawo tè pou yo travay, yo pito vann li pou yo achte yon moto. Donk kounye a, kounye a ou vin rive nan yon moman, lè blan an fin konnen ou pa kab pwodui ankò, kounye a diri li te ba w a bon mache a li monte l sou ou. Kounye a ou pa gen kòb pou bay pèp ou manje, ou pa kab peye pwofesè, ou pa kab peye polisye w, militè w, anyen. Blan an di w pa gen pwoblèm, rilaks, m ap ede w fè ajisteman sa a pou bidjè w, pou kab kadre bidjè w pou peye tout moun. Se sa k vin rele depandans lan. Se sa k rele lam alimantè, yo kenbe w nan vant. Donk kounye a la a, nou menm, fòk nou gen yon plan tou pou nou fè n soti nan depandans ekonomik sa a, e se sèl jan n ap kab rejwenn endepandans politik nou, souverènte politik nou. Donk se plan nou pou nou remennen Ayiti nan yon kote pou l mèt tèt li, pou n bay pèp nou manje, paske nou kab bay pèp nou manje. Nou gen yon gwo chans. Ayiti gen mwens ke 5 pousan teritwa nou ki a leta de dezè. Sa vle di mwens ke 5 pousan. Sa vle di nan tout lòt kote yo nou kab fè manje. E menm kote ki a leta dezètik la, gen jan kounye a pou nou travay pou nou kab sove yo. Donk, se plan nou, se plan nou, n ap travay sou sa e n ap retire peyi a anba grif dezòd sa. Ankò yon fwa, se pou chak Ayisyen konprann sa yon gwo lidè tankou Thomas Sankara te di, enperyalis lan, nèg k ap kraze n yo, sistèm nan k met pye sou kou n nan, li toupatou. Li nan grenn diri n ap manje a, li gen nan rad n ap mete a la, li gen jan n ap itilize telefòn nan, jan n ap itilize TikTok la. Enperyalis la tout kote. Donk fòk ou gen yon gouvènman, fòk ou gen yon ekip moun ki konprann sa e ki pou ap mennen pèp li nan dwa chemen. E Arab, mwen konnen ke mwen menm, ou menm, yon seri de lòt nèg, n ap kontinye batay jiska lafen e n ap mennen pèp la nan viktwa ke l ap tann nan. Li difisil, li pran yon ti tan, men mwen di yo n ap rive. Pa bliye ke nou menm, ni mwen menm, ni Arab, si n te vle, sistèm nan t ap achte nou deja. Sistèm nan ka achte nenpòt moun. Si moun nan pa gen kolòn vètebral, nou kanpe pa konviksyon e pa chwa. Se nou ki chwazi ti pòt pi piti a pou n pase ladan l, pou nou rive mennen pèp nou kote nou deside mennen pèp nou. Men nou bezwen apui pèp la e sitou nou bezwen jenès la konprann ke fòk li batay. Nou bezwen yon jenès militant. Fòk jenès la milite. Aprè w vin chita bagay, w ap pran pòz entèlektyèl. Sa k entèlektyèl? Dayè pa gen entèlektyèl si w pa gen angajman. Entèlektyèl pa kab, ou pa kab rele tèt ou yon entèlektyèl si w pa angaje nan yon batay pou sosyete, pou zòn w ap travay la. Ou ka konn li, ou ka yon teknisyen, men w pa yon entèlektyèl. Donk, ann Ayiti, tout doktè, tout enjenyè, tout agwonòm, tout nèg sa yo, tout pwofesè panse se entèlektyèl yo ye. Non, yo pa entèlektyèl. Fòk gen angajman. Fòk ou batay pou yon kòz ki pi gran ke ou, pou sosyete w. Se lè sa a, lè w konn li, ou konn bagay, ou gen teknik lan, le angajman, ou vin yon entèlektyèl. Senatè, kòman w santi w? Pwoblèm nan, pa bliye ke nou gen plis ke 4 an la ke moun Grandans pa kab, pa egzanp, pase Matisan, pase Maryani, rantre Pòtoprens pa Matisan. Gen lontan n pa kab fè l. Ou konn konbyen milyon nèg ap fè avèk gwo bato yo, annik travèse, chak machin pou 1500, 1600. Ou konn konbyen kòb k ap fèt? Ou konn konbyen bras k ap fèt sou do pèp la, sou mizè nou? Ou konn konbyen ti rekòlt, ti bagay moun yo te kab al vann, oubyen yon moun ta malad la, se pa fòt nou. Peyi a gen de kote se sèl Pòtoprens w ap jwenn solisyon. Men pa gen wout. Ou konn konbyen moun ki mouri pou sa? Ou konn konbyen moun ki fè stwok? Men yè m gen zanmi m, bon patnè m, Jodel Chandelin ki mouri nan stwok, nan kriz kadyak. Se strès peyi a. Donk, pou kesyon avyon moun yo pa kab jwenn pou yo antre a, se pa sa sèlman. Se pou wout yo ouvè. E mwen menm mwen pwomèt pèp la ke nou menm nan revolisyon an, n ap pran pouvwa a, e nan mwens ke 90 jou, p ap gen afè zòn ke Leta pa kontwole. Leta ap kontwole tout zòn. Leta ap pot sekirite toupatou. Leta ap pot stabilite e Leta ap montre pèp li gen chanjman k ap vini. E kèlkeswa moun nan k ap kanpe anfas chanjman an, kèlkeswa gwoup moun k ap kanpe anfas chanjman sa a, Leta ap mache sou li. Avèk detèminasyon, konviksyon, paske Leta gen pèp li avè l. Lè sa a, Leta revolisyon an, n ap gen pèp nou avè nou, n ap gen lejitimite popilè a e n ap avanse sou tout sa k kanpe anfas peyi Dayiti. Mèsi. Ok, Arab, jodi a ou rankontre. Arab rankontre senatè Guy Philippe. Paske senatè a li menm li te gen nan prizon lè yo te kidnape l, li potko konn si la lage, te gon Arab ki te wè senatè a se paske l te bon ki fè yo chwazi fè l konsa. Paske se yon sistèm pouri, se yon sistèm kowonpi, menm jan e prezidan Jovenel, tout prezidan nou konnen asasine paske yo te gen yon rèv pou peyi a. Jodi a la, senatè a, ke Arab vin fon dyalòg avèk li, se paske nou wè pèp la pa gen lòt espwa ke senatè Guy Philippe, nou menm nou vini, nou vin moutre pèp la, nou rankontre bab pou bab, nou vin di senatè a, pèp la toujou avè l, piga l panse lè pèp la rete nan silans li, se bliye l bliye rèv revolisyon an. Rèv revolisyon an se konnen. Pote solidarite bò kote Guy Philippe epi pou n pran pouvwa pou n retire tèt nou nan sa nou ye la paske 9 bwakè sa yo pa gen anyen yo vin regle ke touye ke rache ke kidnape ke fè trafikan dògàn antouka m panse senatè a bay anpil ti detay sou revolisyon an wè pa wè se revolisyon l ye e m ap di w menm nan tout seksyon kominal tout kote w kanpe pa met nan tèt ou gon sovè gon Moyiz k ap fann lanmè pou ou gon Bondye k ap sot an Izrayèl se ou k pou kanpe pou libere tèt ou pou retire tèt ou nan sa l ye la mèsi tout moun. Se te yon reyèl plezi. Mèsi.